bloke, moun pa ka fè anyen. Moun pa ka tra... Ti travay m te ladann yo kanpe travay la. Sa m pral manje? Sa madanm mwen pral manje nan moman? Kowonaviris sa bay pwoblèm wi. Baby. Wi. Baby. Ti manman m andedan la, m te anvi wè w wi. Te fè yon chita anndan, mwen chita la ou pa rele m. Ah baby, a m pa ta rele w non. M tèlman ap panse a lavi, sitou pou moman maladi sa. Ah, ou pa bezwen di m. Ou konnen. Waw baby men, ou konn kisa m ap panse konsa? Akoz pa gen travay la, m pa wè kisa nou pral manje, kisa pou nou fè. Ah cheri, ou pa bezwen di m menm gen de bagay la n ap ka fè ti bagay pou n manje, nou p ap gaspiye. An atandan. Waw, men ou konnen ou vrèman fè kè m kontan lè m bò kote w. Cheri, pou ou ye deja. Ou toujou la pou mwen lè ke m vle an tristès pou ou. Ou konnen madanm ou m ye, fò m toujou la pou ou, fò m toujou soutni w nan tout sa w ap fè. Mwen t ap pale ansanm avè w, mesye. Mwen di m pa ka pran konvèsasyon ansanm avè w, paske w konn ki tout sa w ap regle nan pandan kowona a la. Ou konn tout sa w ap regle e ou kite yon timoun. Ou konnen madanm ou m ye, fò m toujou la pou ou, fò m toujou soutni w nan tout sa w ap fè. Men baby, manman pa gen travay sa, m pa ta vle w kite m non. Imajine w pa gen travay epi gen yon kalite nèg ki nan bout machin pou mwen menm yon bisiklèt m pa ka achte. Cheri, sa w di yo la, sa yo pa konsène m, bagay nèg gen machin, pa gen machin, se ou m vle, se ou m te chwazi. Se avè w m ye, ou pa bezwen ap panse avèk bagay sa yo. Pa panse sa. Waw baby, ou vrèman yon moun difisil pou jwenn yon fanm tankou w nan moman an wi. Pa fasil non pou moun jwenn yon fi tankou w. M pa gen lè se nan rèv mwen ye, m pa kòm nan rèv oubyen m nan je klè. Bon m la devan w la epi w ap di w nan rèv. Waw. E baby men, sa fè m kontan lè m bò kote w. Se premye fwa m kwaze yon fanm tankou w, m viv nan kay avè l. Se tankou m potko janm fè okenn relasyon. Ou pa wont pou gade pou gen bèl timoun sa nan menw la pou kite kitel ap soufri nan menm. M pa kitel soufri paske m toujou baw manje a. Non se pran fanm pran fanm men a tout konoravirus lan vini la deyò la gade se pran fanm ou tap rete lakay ou. Men si travay fèmen pa travay pa peye kisa w vle m fè? Lakay ou pou chita lakay ou pou chita. Kisa w vle m fè m pa ka rete. Se ok, se ok sa wap fèm pran coronavirus lan deyò, li deyò cheri, lap pase ansanm avèw, ann ale cheri, ann ale. Relasyon Ou vin fè m tounen timoun ki fenk fèt ankò baby. Ah cheri, kounya wap di m bagay pou flate m lan. Baby se pa flate, m jis ba w sa ki nan kè m lan. Ok. Paske m vin pa wè nan ki mezi m ta kontwole lanmou m gen pou ou a. Eh baby, tanmen grangou la wi menn fò yon bagay wap fè pou nou manje paske tanmen ta. Ah men cheri m pral degaje m la, ou mèt chita madanm ou pral fè manje pou ou. Enben dakò cheri. Ok baby. Men ok cheri map vini tande talè manje ap pare. Enben dakò baby. Ban mwen non plis cheri. Dat sa Tony mete m kanpe la men pa janm pran kout fil menm e menm dat sa menm sa nap fè la menm oh. Sa l ye la menm? Misye pa bay tèt ou pwoblèm menm gen fi menm. Banm nouvèl ou. Madanm la poze ou. Sa w regle cheri? Ah monchè ou konnen nou la nou poze. Mezanmi gade kòman l bèl. A ki bò sa piti? Mezanmi pitit fò. Bon koze de afè de maladi kòman on coronavirus kap bay pwoblèm pitit deyò a. Sa w regle menm? Ah monchè ou konnen nou poze. Ou bèl wi sista. Di m non kijan bagay yo ye pitit pase peyi fèmen pa gen travay. Mezanmi cheri dim non kijan mesye a di e ba ou ye. Anfòm li la ou konnen konn bay fanm pa gen travay li la li chita la. Kote li kote djob la fèmen. Li fèmen tout bagay fèmen avèk maladi sa. Ebyen pitit degaje w pou al Ayiti pitit. Oh mezanmi kote map kite marim cheri lè w di mwen al Ayiti an. Bon on peyi pa gen travay pa gen anyen ladanl pitit ou chita avèk yon mari pap janm travay menm bon fòk manje pitit. Antouka pitit, se sa m te gen pou m te di w cheri, paske m konnen maladi deyò, vè 5 è tout moun antre lakay yo, si nou pa vin rache la, m al lakay mwen tande cheri, n ap wè bebe, n ap pale nan telefòn tande cheri, m prese paske mari m ap tann mwen. nenpòt fi, ou konprann? Lari a gen anpil fi menn. Poze menn, met may ou deyò pou ka jwenn pi bèl, pi bèl ke sa menn. Ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm pou sa menn. Ou konnen manzè m renmen monchè menn. La m tèlman renmen manzè, lè m ap di w plan la papa, fò fanm sa nan menm pou l ye menn. Sa k fè m pa gen fanm sa m. Non menn, m pa ka kite fanm nan pou misye papa. Fanm nan pa sanble misye menm non menn. Fanm nan se yon lòt nèg li renmen menn, li pa renmen w menn. Li pa t jwenn yon lòt nèg. Ah monchè, m panse pou mwen w te renmen. N ap pale bagay serye a nèg la ap pale. Non menn. Ah m ale monchè, w pa pou mwen non. M panse pou mwen w te renmen. M gon sèl lanmou ki ap domine m la, pitit m renmen nèg la, mwen sot rankontre avèk sista m la, l ap pale m bagay, kounye a m dwe degaje la pou ke li al Ayiti paske mesye a pa nan travay, ou konprann, ou konprann, mari a pa nan travay, nan tout sa m di, li di m non, li pa ka di, li pa ka fè sa, e mwen menm, e mwen renmen nèg la, e m pa ka kite nèg la, e fò m pran nèg la kanmenm paske se fanm Okap mwen ye, fò m pran l. Enben, pitit, ban m di w yon bagay byen.